Sa se Sogebank Tigwav lan, ebyen ki li menm sot pase anba firè manifestan yo. Sa se kèk aparèy Sogebank lan ki nan lari an, aprè ke yo te fin pase pran e pakè Tigwav lan. Ebyen fwa sa se Sogebank lan li menm ki pran kou pa l. N ap eseye fè w viv kòman sa ye. Sa se pòt Sogebank lan ke manifestan yo t ap tante fonse. Bon, malgre gen fè fòje nan espas lan, ebyen manifestan yo, yo fann pòt lan kanmenm. Yo fann pòt lan kanmenm. Pou le moman, Sogebank Tigwav lan, ebyen, koze pòt pa l lan pa egziste ankò. Sa, li rete avèk otorite kominal yo pou yo pran kontwòl sitiyasyon an, piske bagay lan pa santi bon ditou. N ap raple sa, se Sogebank Tigwav lan. Nou prale nan BNC an. Piske Sogebank Tigwav lan li menm, yo depatcha li nèt. E se yon operasyon dechoukay ki lanse nan Tigwav pou jounen mèkredi an. N ap raple, pakè an gentan pran pa l. Enben, se Sogebank ki sot pran pa l. Moun yo di, pa gen koze kanaval ankò. Fwa sa yo serye, piske yo santi Premye Minis Ariel Henry se nan jwèt ke l ap pase yo. Enben, n ap eseye fè w viv sa k ap pase nan Tigwav pou jounen jodi mèkredi sa.